aprè 2 match yo, on voit la patte, on peut admirer la patte de Carlo Ancelotti. Ou wè se ekip Ancelotti k ap jwe la, ok? Asiz defansiv, se premye bagay yon antrenè, yon antrenè serye, se premye bagay l ap chèche nan yon ekip foutbòl. Se pa pran gòl. Ok? Paske foutbòl lan, se kijan l jwe? Se yon spò kote ke gen 2 ekip ki jwe 11 kont 11 sou yon teren an gazon avèk yon balon won. Objektif lan, se foure boul la nan, le plis ke posib nan kan ekip advès lan, ke li foure boul la nan kan pa w la. Donk, depi m pa pran gòl nan yon match, premye garanti m gen, se ke m pa pèdi match la. Ou pa ka pèdi yon match si w pa pran gòl ladan l. Sa pa egziste. Yo kapab depataje w, ou fè 0-0, w al nan seyans de tir au but, yo depataje w. Men depi w pa pran gòl nan yon match, ou gentan gen garanti ke w pap pèdi match la. M panse ke se premye bagay Carlo Ancelotti al chèche. Carlo Ancelotti al chèche asiz defansiv ekip la. E si w ap gade sou 2 match yo, Brezil solid. Brezil solid. E li tèlman solid ke li pa fè jwèt. Paske nou atann yon seleksyon brezilyèn trè jwez. Paske pou le Brésil, le Brésil, le Milan AC, le Real Madrid, le FC Barcelone, pou m site sa yo sèlman, il faut vaincre et convaincre. Donk, genyen an se youn, w ap fè rezilta se youn, men fòk ou pratike du beau jeu. Ebyen, Ancelotti se pa premye preyokipasyon l. Premye preyokipasyon li, fò ekip la gon asiz defansiv. Nou wè li, li gen de jwè ki jwe tou lè 2 jounen sa yo. Paske Ancelotti vini nan yon kontèks trè patikilye, il faut s'imposer immédiatement. Ok, fòk ou genyen imedyatman. Paske Brezil te an kriz, yon kriz de rezilta. Donk, Ancelotti vini, li fè 0-0 avèk Ekwatè, e dezyèm match la devan Paragwe, li fè kèlke retouch, kèlke chanjman, de seri de jwè ki pa t bay rezilta devan Ekwatè. Li kòmanse avèk Alisson Becker nan kan an, e Vanderson lateral dwat, Alex Sandro lateral goch, Alex Sandro Ribeiro avèk Marquinhos, donk se menm baz la, se ekip sa ki te, se defans sa ki te jwe devan Ekwatè, se li menm ki demare devan Paragwe. Nan mitan teren an, li mete Bruno Guimaraes, Casemiro, jiske la sa va. Sa vle di ke se menm sòk defansif lan. Epi se nan animasyon ofansiv lan ke gen chanjman. Premyèman, li mete Raphinha nan plas Estevao Willian nan. Raphinha adwat. Agoch, se la ki yon ti jan etone nou, Jephte.